guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa k ap fèt mes amours? Kòman nou ye? Ban m nouvèl nou. Èske tout bagay anfòm? Èske tout bagay byen? Bon, jodi an la m pote yon ti vlog pou nou. Vlog lan, mwen dwalte m al achte machandiz, ok? Epi m di ban m fè ti tèt vlog sa pou nou ki p ap twò long. M espere ke n ap renmen l. So guys, m neglije nou pandan tan sa yo anpil, men se tèlman m okipe. M espere n ap konprann, pa bliye abòne, like, epi share, epi swiv ti tèt vlog sa avè m, mes amours. Bon, kounye a la, nou nan wout, n ap antre lakay, ok, m pa t ka filme, paske dwalte nou konnen gen anpil tigele, donk m pa t ka filme lè m t ap fè achte machandiz yo. Kounye a la m nan wout, m ap antre. So, m espere n ap renmen ti tèt vlog la. Guys, m p ap ba nou manti, mwen ti jan dekouraje pou m filme kounye a. Ouf. M dekouraje e m renmen YouTube, m pa t vle dekouraje, ok. So, se nou ki pou ankouraje m pou m filme plis, ok, mes amours, kounye a la. N ap pase nan tinèl. So, yeah. Abòne, like, mes amours, pou m ka ankouraje plis. Paske m pa vle dekouraje avèk chanèl YouTube la. Ok, mes amours. So, baby m yo, lè mwen rive, m ap montre nou tout machandiz yo. Nou menm ki Ayiti, pa neglije kontakte Instagram mwen ki se New Fresh 509. Al follow mwen, al follow paj biznis mwen an. Si nou Ayiti, nou ta renmen achte yon bagay, nou ka kontakte mwen pou mwen voye l Ayiti ba nou. M ap achte l epi mwen voye l ba nou Ayiti, mes amours. Èske nou konprann nou dom yo? So, m poko janm rive, guys. M poko janm rive, n ap balanse sou wout la. M poko rive, ok, bebe m yo. So, nan kòmantè yo, pa neglije di m kòman nou ye, ok, mes amours, ok, bebe m yo. So, pa bliye, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Anpil, anpil, anpil. Anpil, anpil. Awe, mwen renmen nou, ok, mes amours. One eternity later. Pa gen zuzu, pa gen zuzu. M chita atè a la, m pral fè foto yo pou m mete sou Instagram, mes amours. So, guys, pa okipe nou de jan m lèd. Nou wè m? Pa gen anyen serye sou mwen, se pa sa ki enpòtan. So, m t al brase nan lari a, nou wè m te montre nou tout lè m te nan lari a. So, pa okipe nou de tèt mwen, ok? M aktris, m youtubers, m dansez, m machann. So, m fyè de sa. So, depi e brase w ap brase, depi e lajan w ap fè, pa gen kesyon zuzu. Pa gen zuzu nan fè lajan, ok? Pa gen zuzu nan fè lajan. So, mes amours, m pa t ka pale pandan m nan lari an epi nan Uber a. So, mes amours, m espere ke n ap enjoy ti videyo sa. Videyo sa, se a kèlkeswa kòb ou gen nan men w lan, m ap anonse nou ke si w Ayiti, ou pa ka vin isi, ok, ou pa ka vin isi, ou bloke, kontakte m, ok, ekri m sou Instagram, Ivy Laurent, oubyen sou paj Instagram biznis mwen an ki se New Fresh 509, ok, epi m ap ba nou sèvis. Si w Ayiti, ou pa ka vin Sendomeng, m ap ede w, ok, w ap just voye kòb la ban mwen, epi m pral pran l. Tout sa w mande m e yo m ap achte. So m ta anonse sa deja sou Instagram, men m potko janm met videyo a sou YouTube. Donk, depi w gen ti, menm a 100 dola ou anvi balanse, m ap ede w, ok? So pa ezite kontakte m si nou ap gade m nou Ayiti, fwontyè fème, ou pa gen viza, ou anvi fè biznis, ou poko ka balanse paske fwontyè fème, epi ou pa gen kòb viza, men ou gen yon ti kòb, ou anvi brase yon 100 dola ameriken ou anvi brase, m ap pran l, m brase pou ou, m ap di w men sa w ka achte, epi w ap brase. Ok, w ap fè biznis ou. Ou ka kòmanse yon biznis Sendomeng a 100 dola ameriken. 150, 200 dola ameriken ap ba w anpil ti bagay pou w revann ki pou fè w ka itil tèt ou. Desanm lan pral rive la, chofe chofe. Met kòb nan pòch nou, kontakte m sou Instagram, m ap ede nou. Sa nou mande m achte, sa m ap achte. Nou mande m sandal, ok, sandal. Nou mande m rad, e rad m ap achte. Nou pa vle rad komen, nou di men ki bò pou m al achte. kontakte m sèlman m ap ede w si w pa ka vin Repiblik Dominikèn nan moman, paske fwontyè fèmen pa gen viza. M ap ede nou, ok mes amours. So, si nou enterese a sa yo ki ke mwen mete nan videyo a, ok, bèl ti sandal, Bèl bagay ok m pa nan premye komès yo m t achte rad men fwa sa m achte sandal so si nou enterese just kontakte m ok yo pa chè epi gen bèl chèz sa yo ok se vann ou ba yo yo vrèman bon yo vrèman enteresan ou ka mete yo nan chanm ou ka mete yo nan m pa konnen kote ou vle kote lakay ou ki fè w plezi w ap byen alèz ok so se sa yo m t achte pa neglije al follow mwen sou Instagram nou fresh. Nou Fresh 509 ok se paj biznis mwen an epi paj Instagram mwen kote mwen post bèl ti foto yo se Ivy Laurent ok mes amours so siw bezwen balanse biznis ou ou gen 100 dola 200 dola 150 dola ameriken ou paka vin isi kontaktem map ede nou ok so ok mes amours m espere nou te enjoy biznis se lavi ok business is life. Depi yon moun pap fè biznis, m wè w nan erè. Ou ka fè 5 an, 10 an nan inivèsite, depi w gentan gen yon ti mwayen, w ap better fè kòb. Ok? So, e m ap pote plis videyo pou nou pou m pale nou kijan mwen renmen biznis. Ok, m renmen biznis amò, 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 amò. Paske biznis ede m anpil. Biznis ouvri lespri m, yon bann bèl bagay. Ok men mwen sirèt depi lekòl map vann kokiyòl, moun kem te lekòl avè yo kay Levi m konn vann kokiyòl, ti kawòl, quoi d'autre? M konn vann yon bann bèl bagay ankò. Ok mes amours, so m konn vann rad, ah depi lekòl ok. So m vin Repiblik Dominikèn la pa gen ranse, pa gen jwèt ok, pa gen zuzu. Pa gen zuzu. So se sur ke nou te konn wèm fè video avèk mayo sa deja. So m di banm filme pou nou pou m fè ti mesaj la pase. Ok ou Ayiti ou anvi achte pa gen pwoblèm. Map achtel pou ou, map fè fich, map fè foto fich ou ba ou, m voye tout bagay ou ba ou. Ou achte pou 50 m voye, ou achte pou 100 m voye l ba ou. Se konsa m ye. So m pa sèlman yon aktris, map di nou sa mwen se yon gwo bout tonton machann e mwen fyè. Ok! Se sur ke nou wè m arèt sa men plezi m fè video a avè nou. So ok baby m yo, epi na wè nan yon lòt ti video, pa bliye abòne like epi share, voye l bay yon fanmi w bay yon zanmi w ki ta renmen achte Repiblik Dominikèn pou voye Ayiti men ki pa ka vin Repiblik Dominikèn nan moman. So anpil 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 love pou nou. Merci mes amours. Bye!